Li m'anonse o zanj lanmò. Ou va konsole mwen. Se yon ekspozisyon ki rele Ekspresyon richès lakay, kote ke ou wè gen de dimansyon nan ekspozisyon an, gen kat atis pent ki ekspoze èv yo e pou yo manifeste e ekspresyon yo e sou reyalite fanm nan peyi Dayiti, sou kesyon pwoteksyon anviwònman, sou kesyon pou gen plis jistis klimatik, sou kesyon reyalite lavi an jeneral. Kreyòl sonde miwa ole baye. E lòt dimansyon ekspozisyon an, se rekiperasyon dechè plastik, kote ke yo transfòme de boutèy an plastik, e an poubèl, an bale, e an rido. Èv sa yo ou wè nou ekspoze la a, se de èv nou ekspoze nan tandans ke nou wè anpil fatra, boutèy yo ap fè nan kominote kote nou rete a. Nou monte atelye sa nan objektif pou nou diminye kantite fatra ki nan zòn yo, paske chak medam ou wè ki la, ki fè pati atelye a, yo chak sòti nan yon kominote diferan. Non sèlman aktivite a ede nou, katye nou rete pwòp dabò, e li ede nou ekonomikman. Anonse o zanj nan dlo, o bago sou miwa. Lawe, lawe, yo Mon échange. Kreyòl sonde miwa ole baye. Kreyòl sonde miwa ole baye. Ayizan, biyè, biyè. Kreyòl sonde miwa ole baye. Le bazan i mene biye, i mene awe. Le bazan i mene biye, i mene awe. Yo kite we a, ya se vire o. Yo kite we la, ma se vire o. Le bazan i mene biye, i mene awe.